Job di l, men, ou pa t antre, men. Ou pa t antre, men. Gade jakèt sa. Mwen konsa, pakèt la. Tèlman gen pwoblèm, ou bliye jakèt la. Sa k pase? Mwen toujou ap di w pa bay tèt ou pwoblèm. Epi nan, ou toujou nan pwoblèm. W ap bwè pen? M ap goute, pa gen pwoblèm non. Men tout kiyè sòs w ap bwè anndan bar la. Tout bagay sa w anndan bar la, epi kontinye ap bwè ankò. Pral gen kouri! Tande dènye, tande dènye. Se pa mwen ki ta koz m nan pozisyon sa. Imajine w byen lè w renmen yon fanm, fanm nan ap twonpe w lasent jounen menn. Pandan ke w chak jou ou soti nan lari menn, pou w pa pran yon diferan menn, ap di w bagay de fanm nan menn. Pa kriye, ban m ba w, tande byen. Èske sa nèg yo di w la, èske se sa? Hein? Èske se sa l ye? Èske w gen prèv? Kòmsi se yon bagay ki konfime menn. Kòmsi se yon bagay ki konfime, èske gen prèv? Ou gen foto, ou gen videyo? Tande m, tande m, tande mwen k ap pale, fò w tande m tou. Ban m di w byen dènye. Lòtrejou m ap pase nan yon ti baz menn, nèg yo konn bon kleren menn. M ap pase men nèg yo tonbe griyen dan sou mwen menn. Sa vle di griyen dan, sa vle di se yon prèv. Madanm mwen ap frape monchè menn, madanm mwen ap frape menn. Ban m di w byen ankò menn. Lòtrejou menn, m ap ba yon fawouch avèk yon patnè m menn. Nèg la di konsa wi, li ka di m ki koulè kilòt madanm mwen konn mete menn. Sa e pawòl. Bon, bon, ou gen nivo kleren nèg la gen nan tèt li, li ka envante sou nenpòt moun k ap pase. Sa k pi mal la, nèg la mete kilòt madanm mwen o tablo wi menn. Li di madanm mwen renmen mete pantalon woz wi menn. Pantalon woz wi menn. Bon, bon, ok, valè fi k renmen met pantalon woz. Valè fi k renmen met pantalon woz. Gen panta ti jou, gen panta a kawo, gen panta ki fèmen. Dènye, m chwazi fè 2 djòb menn. M chwazi fè 2 djòb pou m okipe madanm mwen menn. M pa ba madanm mwen tan menn pou l al nan boutik vwazinay menn, pou l al mande menn, pou l al menn mande kredi menn. M konn sa, m konn sa, m konn madanm ou, m konnen w fè sakrifis pou ede madanm ou. Tèt frèt, freo. M p ap renmen w ankò menn, m p ap renmen w ankò menn. Non, pa di sa. M p ap renmen w ankò menn. Non, ey, renmen, ey, wè, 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 madanm ou tèlman s on moun ke m konnen m fè l konfyans, m konn wè l s on moun mwen konnen, m konn wè l. Ou menm k ap pran tan w ap pale avèk mwen, w ap fè avoka menn, ou gen pou wè menn, lòt jou m ap pase, yè m ap pase lòt bò a menn, manzè di konsa, nèg yo di m konsa chak lè manzè pase menn, se yon machin prive menn, li pa lakay la la. Ou okipe nèg k ap bwè kleren. Menn. Wè? Wè? Kòman w ye makomè? Aprè sa tout bagay anfòm? Ah, ou konnen. Sa k pase? Wè, wè, gade, gade ti bagay. Wè, wè. Cheri, kiyès sa? Woy, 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 woy. Woy, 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 woy. Sa pa byen, woy, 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 woy. Woy, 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 ou sezi. Woy, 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 woy. Bebe, nou pa gen nan mwen. Ey, cheri, cheri, kòman kiyès sa? Mwen menm, se Jean Paul Charles. On se connaît, monsieur. Jean Paul Charles. Mwen, se Dènye Ti Bòsò. Men, e madan, e madan, e madan, e madan kouzen m nan. Balo, ou pa konn kote w ye la? Wi. Non, non, pa rakonte pou mwen. Ou konn kote w ye la? Non, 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 Kay kouzen m nan w ye la? Enben, poko, men kay la toujou pou kouzen m, m pa pral lakay la. Wi. Jean Paul Charles, Jean Paul Charles. Ou vin avè m chòk, ou vin chòk. Kote kouzen? Jean Paul Charles, Jean Paul Charles. Wi. Sòti an. Wi, Jean Paul Charles, Jean Paul Charles, Jean Paul Charles. Ou kontan m pase la? E pantalon nan, sa nou pa fè l, w ap pran pantalon an, Non, al pran pantalon pou li. Al pran. Ou mèt pote l pou li. Se Bobo Charles. Ki jan w rele ankò? Jean Paul Charles. Di l ankò. Folofo. Men. Folofo, non an chanje. Fè wout la, fè wout la, Jean Paul Charles. Fè wout la. Cheri, piga yo ba nou pou nou. Ale. Ale. Hey! Kiki! Ou menm ki Etazini ou bezwen bon boutik pou fè kò w bèl, ou te mèt fi, ou te mèt gason, sa w bezwen mete sou kò w la, ou pa jwenn lòt kote w ap jwenn li ke Joline Boutique. Joline Boutique li ye! Mwen ba w, ou pa ka fi, ou bezwen bèl cheve, konprann, ou bezwen rad pou al nan maryaj, rad pou al nan resepsyon, rad pou al nan batèm, menm rad pou al nan kanaval, festival Etazini, w ap jwenn li anndan Joline Boutique. Ou menm, ou pa ka gason tou, ou bezwen bèl tenis, ou konprann, bèl mayo, ou konprann, bèl ti zam, ou konprann, ou bezwen bèl chemiz, bèl pantalon, ou pral tcheke lòt kote, Joline Boutique genyen, w ap jwenn tout bon bagay yo nèt. Epi tou, ou pa ka fin abiye w byen fre, epi anndan lakay ou lèd. Han, c'est pas faisable. C'est pas faisable. W ap jwenn tout sa w bezwen pou kay la anndan Joline Boutique. Rido, dra, Tout sa w ka ranje anndan kay la pou fè l bèl, pou bote kay la, tcheke Joline Boutique. Men nimewo telefòn nan ap pase anba ekran an, gade byen pou w pa wè l, men li, 40, wè l, 78 44 50 56. Tande byen wi, 40 78 44 50 56. Rele Joline Boutique kounya, ou ka fè rezèvasyon pa w la jan w vle. Ou mèt chita lakay ou, epi chwazi tout sa w bezwen yo. Voye yo bay Joline Boutique, epi l ap òdè l lakay ou pou ou. Tèt frèt. Pandan ke ou pral nan maryaj oubyen resepsyon nan demen si Dye vle, depi nan aswè w òdè, oubyen nan apre demen w òdè, epi rapido presto, ou wè tout bagay ou vin jwenn lakay ou. W ap fè kay ou bèl, w ap fè tèt ou bèl, epi w ap jwenn ti pafen pou fè sant kò w santi bon. Epi, mwa! Epi anndan Joline Boutique, tout est permis. Al tcheke Joline Boutique kounya, rele l kounya, di l ou bezwen fè rezèvasyon pa w la, rapido presto, paske w pral sòti, epi bote ap anvayi sou ou. Joline Boutique li ye tonton! Ou menm, al pran chans ou, al met bote sou ou. Mwen menm m pral ranje bote pa m. Joline Boutique m ap vini cheri. Bam! Ou menm ki bezwen yon bon ougan, yon ougan efikas ki ka bay bon sèvis, li pa lòt ke Jouma Lonje Bon Ougan. Jouma Lonje Bon Ougan, ou menm ki bezwen travay sa, lajan pou lajan, fanm ki kite w, ou vle retounen lakay ou, biznis ou kraze, ou bezwen bagay ou ap fè w mache, ou bezwen boul bòlèt, ou bezwen tretman ougan, pa lòt ke Jouma Lonje Bon Ougan. Ou wè misye, l ap ba w bon sèvis, ou p ap regrèt travay la. Ou menm ki bezwen bon, mwen cho, ou menm ki bezwen mare gason, lè gason gade w fin fè bon bagay avè l, epi l prale, ou vle kenbe l, Jouma Lonje ap ba w bon sèvis. Ou menm ki bezwen bon bagay sa yo, epi ou bezwen bay chans, tout sa w manyen ou devèn, gon malfektè bò lakay w k anvi manje ti bebe w, ou bezwen fè l kanpe de lwen. Ougan, Jouma Lonje, l ap ba w bon sèvis. Ou menm ki nan Biden depi tan dat Biden ou pa ka tonbe, ou bezwen rezoud pwoblèm sa, Ougan, Jouma Lonje ap ba w bon sèvis. Epi ou pral bon bagay wi, ou ka fin travay kay misye, epi ret tèt frèt. Ou pa bezwen enkyete w, l ap ba w bon sèvis, epi ou pral wè tout afè w ap mache. Men, ou wè sa k pi bèl la, men nimewo telefòn nan ap pase anba ekran an. Gade l byen pou w wè. 82 99 24 85 71. Tande byen wi, 82 99 24 85 71. Rele Jouma Lonje Bon Ougan kounya la, epi l ap ba w bon sèvis, tout sa w bezwen, bon bagay. Epi ou pral wè jan afè w ap mache. Al rele l pou w wè. Pa di m sa w wè. Epi tout bagay ou nòmal wi. Li fèmen de je w. Ret tann afè w. Epi bam! Ougan Jouma Lonje! Rete, travay pou moun yo. Paske m konnen w gen bon dwèt e w gen ponyèt.